fwa w onore. Lè w di w kwè, a chak fwa ke ou di sa, ou aji, ou montre ke vrèman ou fè Bondye konfyans, se onore w onore Bondye. Lafwa w, li demontre kisa? Lè w di w kwè, yon moun ki di li kwè nan Bondye, se yon moun ki depann de Bondye. Paske lafwa w, lè w di w kwè, se di w di, mwen menm, mwen pa anyen, se Bondye ki tout nan mwen. Mwen pa depann de tèt mwen, mwen pa granmoun tèt mwen, mwen se yon timoun kay Bondye. A chak fwa ke ou di, mwen, wi mwen kwè nan Bondye. Ou di, mwen se yon timoun kay Bondye, mwen depann de Bondye. Lè ou di ou gen lafwa, ou admèt ke poukont ou ou pa ka fè anyen. Avèk ti fòs ou, ou pa ka fè anyen. Avèk ti konesans ou an, ou pa ka fè anyen. Avèk ti lajan w lan, ou pa ka fè anyen. Lè w di ou kwè, ou rekonèt ke ou se yon moun ki depann de Bondye. Donk, ou depann antyèman de Bondye, e se sa ki fè Bondye plezi. Paske Bondye ap chèche moun ki enb. Bondye ap chèche moun ki fè yo piti pou li menm pou l leve yo. Bondye ap chèche moun ki depandan. Moun ki konnen ke yo pa anyen, moun ki konnen ke se timoun ke yo ye, e pou li menm pou l leve yo. E sa k fè pawòl la di w, sila ki va desann yo, Bondye va leve yo. E sila ki va leve, Bondye va desann yo. Lapè Bondye avè w. E lè w gen lafwa, tande sa, tande sa apot la di w, li di w la a, moun ki vle pwoche bò kote Bondye, se pou yo kwè gen yon Bondye. Yon Bondye k ap rekonpanse tout moun k ap chache.